foli madan marye n genyen, nou toujou gen, kòmsi tout moun ki fèt dwe marye. Tout moun ki fèt dwe marye, pa vre? Lè tout moun fin marye a, kiyès k ap la pou kraze maryaj yo? Mezanmi woo! Sa bagay sa, sa bagay sa di menm? Lè nou tout fin marye a, èske p ap gen moun deyò pou kraze maryaj yo menm? P ap gen? Ah! Yo tout vle marye yon sèl kò, kòmsi p ap gen moun la menm ki pou vin ba pwoblèm. Nou tout vle marye. P ap pa sipoze gen moun deyò pou ap kraze maryaj la. Ah ah! Fòk gen moun deyò, fò nou pa tout kouri marye depi n tande maryaj nou pote dlo. Fòk gon moun deyò k pou antre nan maryaj la foup! Epi l kraze sa. Si pa gen moun k ap antre ladan l, nou p ap, n ap panse nou fin rive kote n rive a, nou fin nou madan marye. E sa k se se yon fanm deyò k fè madan marye yo rele sou kò yo. Fanm deyò fò toujou la. Se fanm deyò k ap fè madan marye yo rele sou kò yo. Madan marye yo mache jan nenpòt jan, yo klopi klopi nan kay la, yo lage kò yo. Fòk gon limena deyò a k ap souke kò, k ap di madan marye, aranje w, aranje w, madan marye, aranje w. Nou tout vle marye! Eh! Rete! M ta renmen bon mwen, m ta renmen bon mwen. Moun ki pran videyo m fè TikTok m bloke w. M bloke kont Facebook ou a, kont TikTok ou a. Men sa m ap fè pou ou a. Depi w tande w tounen nan nèg sa ankò, granmoun kò yo pa ka ret pou kò w, fò w lanmou, fò w nan distrè. Men, w al nan bagay sa ankò. Tande? Al nan plas ou. Fò ti leve men w anlè. Fò ti leve men w anlè. Jezi!